kòm mwen pa t la vandredi, e pou moun ki di ke èske m te oblije bay demwazèl yo lajan an, bon, kisa k t ap bon pou nou? Pa ba yo kòb la, fè yo pèdi 9 mwa lekòl la? E sa k t ap pi bon? Oubyen voye yo al pran fich la pou y al nan egzamen, pase al nan inivèsite pou vin itil peyi a demen? Hein? Sa nou wè k t ap pi bon? Ou èske w te oblije ba yo l dè kamera? Men dè kamera yo te vini. E la yo te vin esplike pwoblèm nan. Tout moun te wè pwoblèm yo. Ou konprann? Ou te vle m woule yo dan demen tanto, ba yo randevou, pasi pala, e sitou e ti demwazèl yo ye. Randevou lakay mwen, randevou nan biwo m. E sa n te vle? M te fè l 4 je kontre manti kaba, tout moun wè, epi m ba yo l epi y al fè wout yo. Pa gen echanj nimewo telefòn, pa gen ankenn kontak. Epi analiz nou an m wè l sanble avèk menm batay Jezikri a. On nonm ki abandone, imilye, oubliye, epi li gen chans se jou a mèt la ap pase nan zòn nan. E tout moun k ap kritike yo, chak fwa dlo a ajite, lòt moun pran l plonje, li menm l avèg, podyab, yo bliye l. An lanj la al fè wout li, li toujou ret avèg la. 38 an, se sa? Epi Granmèt la menm vin ap pase. Epi yo di l se Granmèt la k ap pase, Jezi de Nazarèt. Epi l rele l, li di, Gen pitye pou mwen. Konprann? Mèt la mande l, Kisa w vle? Èske w vle geri? Li di, Wi. Epi li menm li pa nan plonje nan pisin nan, paske Granmèt la la. Yon fwa Granmèt la la, pa bezwen anj pou al brase dlo pou l al plonje pou l wè. E mèt la di l, Leve, pran nat ou, epi mache. Menm ipokrit ki mande èske m te dwe bay demwazèl yo kòb yo. Se ipokrit sa yo ki te di an pa mèt la al fè gerizon nan jou saba. Ant vye jou saba a e sove yon moun. E 38 an li pa wè, li pa konn koulè, li pa konn anyen, l ap tonbe nan tou. Moun ipokrit ap mennen l, yo wè tou a, yo lage l ladan l. Ant jou saba a e sove lavi nonm sa a, e jou saba a ki te plis enpòtan. Epi lipokrit sa yo toujou la.